Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo. Ebyen nou pote yon lòt videyo pou ou konsènan Wendy avèk yon lòt atis nan rap kreyòl la ki rele Kimberly ki deklare ke li renmen Wendy on ne peut plus, li pa gen rezon ankò pou l pa ta avèk Wendy si se pat mennaj ke l te genyen, dayè li se yon atis ke l ap fou pou li. Ebyen se aktyalite sa ke nou pote pou ou. Gade ti bout videyo sa pou w kapab wè kijan pou w abòne chanèl la. N ap tounen touswit pou ou ak plis detay, plis enfòmasyon. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, si ou poko fè sa n ap konseye w fè sa kounya pou w kapab rantre nan gran fanmi Pam TV an ki a 30 000 abòne ki ap avanse. Abòne chanèl la kounya. Donk jan nou te di l avan, aktyalite a se Kimberly ki fè yon gwo bout deklarasyon la, lè w ap gad atis la k ap pale, ou santi vrèman gen yon lanmou on ne peut plus pou Wendy, men atis la di ke li gen mennaj, donk sa fè konnen ke si atis la pa t gen mennaj, nou t ap gen yon nouvo koup nan etchemay la oubyen nan rap kreyòl la la ki se Kimberly avèk Wendy. Donk ann kite w gade ti videyo sa pou w wè ki plis detay, plis enfòmasyon ke atis la t ap bay e kijan l ap pwouve ke l gen lanmou pou Wendy. Wendy, Wendy est mon amour, son se youn nan rapè, youn nan rapè m renmen anpil, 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 e li konn sa tou. M pap di m folle, but Wendy, Wendy, m renmen l ok, wè m avwe nou sa, m renmen l. M avwe nou li jodi an mwen renmen l. E pa renmen, m renmen l de tout fason. I'm the Tout moun konnen m renmen Wendy, kiyès ki pa konn sa? Kiyès ki pa konnen m renmen Wendy? Kòm li pa nèg bannann nan, m pa ka di m anvi pran bannann li nan jacuzzi. Voye dlo si yo fache ke yo rive pa oze yo. E premye fwa m tande yon moun li kite avè l epi yon lòt moun pran l. Men m pa gen sa, m gen mennaj. Si m pa t gen mennaj, m gen mennaj e m renmen mennaj mwen, but si m pa t gen mennaj ok. Mwen renmen mennaj mwen ok. Mennaj mwen renmen m tou, men si m pa t gen mennaj m t ap renmen avè l kandan. Donk jan w sot gade nan videyo a la, atis la bay tout detay, li di ke èske se premye fwa yon moun kite avèk yon lòt atis epi w wè yon lòt pase men l li pran l, èske se premye fwa sa fèt? Non, sa plede fèt. E atis la eksplike nan dènye oubyen nan fen videyo a kote ke li di Si l pa t gen mennaj, li t ap avèk Wendy dan. Donk sa montre atis la ke lanmou ke l gen pou Wendy an se pa antanke atis men li vle li vle avèk Wendy antanke mennaj tou sa li an koup tout bagay. Donk se t ap yon bèl koup e kote ke ou t ap gen Kimberly avèk Wendy sou menm trak oubyen pou y ap travay ansanm sa sa t ap yon bagay anraje. E m byen kwè ke Wendy gon trak ke l ap prepare avèk Kimberly ki gen pou l soti nan jou yo la e sou EP pa l la. Donk se enfòmasyon sa ke nou te pote pou ou, pou n te fè w konnen ke Wendy jwenn yon atis ki deklare l piblikman ke l renmen l, ke l ap fou pou li, bagay ke anpil lòt atis feminen nan rap kreyòl la pa janm fè, paske yo toujou pè, yo nan DM atis la ap di ke yo renmen l, yo tout kote ap di atis la an prive ke yo renmen l, men kanpe an piblik pou yo di wi m renmen tèl atis, e si m te gen pozisyon pou m te avè l m t ap avè l, se tèl atis m renmen, donk se pa yon bagay ki fèt chak jou. Ebyen Kimberly se yonn nan atis ki oze, menm jan l oze nan mizik li yo ki di sa piblikman. Yon gran mèsi a ou menm ki t ap gad videyo sa, abòne chanèl la, pataje videyo sa tout kote pou plis moun kapab wè l. Tchaw!